Bon, nou menm sa yo, nou bay pwoblèm. Èske se Bondye ki mande sa? Pou mayo gon sin sou li pou moun pa ka mete l. Men nou menm nou bay pwoblèm anpil wi. Gason se yon satan kap pale nan tèt ou la paske jan wap pale la se tankou se yon demon kap pale ou pa ka pran yon mayo konsa pou met sou se m fè revelasyon sou mayo a m wè ke Ayiti pap rive lwen si te pa mayo Jezi an se pou nou rele konpayi ki fè mayo pou nou pou yo met Jezi nan mayo a m pa kap met yon vye sin vye bagay ladan. Nou pa janm pa fè revelasyon. Ebyen fè moun Etazini sispann voye dola pou nou. E depi yo pa ban nou dola nou prèske pou kriye ki gen vye sin djab la bann ipokrit. Nap pranl nap serel nou pito tretel pi byen ke lajan peyi nou an. Pa bliye se avèk senbòl sa yo nou te pran lendepandans nou pa kab inyore yo. Se yon fyète li ye pou nou pou nou mete logo a menm nan mayo an pou n reprezante Ayiti lè sa ogou feray yo ap kontan djab yo ap kontan se ipokrit bagay ipokrit sa k fè Ayiti pa janm ka chanje a wi kreye divizyon antre nou moun legliz gon yo nan yon mond pou kò yo moun ki nan mond e pa menm mond lan. M pap reponn ou non paske m gentan wè djab la onèt ou menm ou pa nan mond lan ankò paske nanm ou gentan kay djab wap met on vye bagay sou nou konsa sonje m pale nou si te pa mayo jezi a nou pote nan koup di mond lan nou rele dizaynè kolonbyen sa poul fon mayo jezi pou nou nou menm kap wèl. Ey retire dan sou ayiti tande ou vin lage malediksyon sou ekip lan poukisa nou paka ini pito se divizyon nap kreye.